N ap beni. Lakou Lakay 509 ap prezante nou ribrik N ap Beni. Se yon ribrik kote nou pral enfòme ou sou plan espirityèl e sosyal. Pastè k ap prezante ou ribrik sa a se Menejer Macatio Lovelace, manm estrikti Pèfeksyon Divin, batize depi janvye 2012. N ap Beni ap prezante nou sijè ki se lapriyè. Kisa lapriyè la ye? Lapriyè c'est un acte de foi. Se sa ki gran pwen. Se yon enstriman ke nou menm kretyen dwe genyen nan valiz nou. Nou dwe genyen sa kòm enstriman. Nou, pou ke nou avanse sou sijè priyè la, nou pral di poze yon kesyon, kòman nou dwe priye? Kòman nou dwe bon nou pou priye? Lapriyè genyen yon modèl ke Jezi Kris ba nou nan Matye 6, 7, kote l ap ba nou yon modèl kòman ke nou ap apwoche vè Pè a. Li ba nou ki se Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié. Kisa nou estime ke nou fè ladan? Li bay yon egzaltasyon avèk Kreyatè linivè la, li rekonèt genyen yon èt siprèm. Malgre l te ankò fils de Jésus, fils de Dieu, excusez-moi, li gen egzaltasyon, adorasyon, remèsiman, demann e anplis konfesyon. Pa bliye 5 eleman sa yo ki se, egzaltasyon, adorasyon, demann ou, konfesyon ou e nan non moun ke wap priye a. Pou n avanse, anpil fwa nan nou, nou mal priye, oubyen m kapab di nou mal fè demann nou vè Dye. Priyè la, li se yon mòd de vi ke li dwe ye kay kretyen an, pa bliye ke m te di nou ke se zam nou ke li dwe ye. Kijan l ye yon mòd de vi, pa bliye nan Tesalonisyen an ke l di, Priye san sès. Priye san sès lan, se pa chak jou ou rete, ou rete sou de jenou wap priye. Men, li genyen yon mòd de vi kretyèn ki genyen chak jès ke ou fè avèk yon sèvant ou yon sèvitè ki bay yon pawòl ki monte vè yon twòn ki di ke Dye, pitit ou fè apèl avèk ou, li bezwen èd ou. D'une façon ou d'une autre, lè w bezwen sekou Senyè a, li ap ba ou sekou. Jan nou pral di nan 1 Jan, nan 1 Jan, nan 1 Jan 5 lan, 14, èske sa ke nou ap mande yo, sa ke nou mande yo, anpil fwa nan volonte Bondye? Anpil fwa se nan goumen ke nou ye ak Kris. Kijan ke nou dwe mande Bondye? Chèche konnen volonte Bondye nan sa ke nou ap mande l la. Paske, imajine, m ap pran egzanp avèk nou, Imajine w ke ou bezwen yon machin. Tronson kle a nan men Kris, li rekonèt ke li pa nan volonte pou, li pa fè du byen avèk ou menm, antanke fis ou la w ap pran pèdi wayòm nan. Kisa ke li fè? Li ana, li pase w a leprèv jiskaske ou kapab jere machin nan. Imedyatman ke w pa nan dimansyon pou ke jere machin nan, kisa l fè? Piske w ap toumante l, w ap toumante l, w ap ouvri men l pou ba l pran tronson kle a, w ap ouvri men l pou ba l pou pran tronson kle a, kisa k pase? Li fè, li alafen, li lage l nan men w pou w kapab jere pwoblèm ou, paske e pwoblèm ou te bezwen nan pòch ou, li lage kle l nan men w, pi devan machin nan pral an pàn avèk ou, ou pral wè pi devan. Genyen yon, pou ke nou avanse ankò, nou genyen Volonte Bondye nan demand n ap priye a, n ap pran egzanp kèk manm, kèk moun nan Labib, kèk pwofèt. M kapab pran egzanp Danyèl, m ka pran egzanp sèvant nou Estè. Estè, li te gen yon bezwen. Mwen, m pran egzanp Estè. Li te gen yon bezwen. Kisa k pase? Li gon fason ke li chèche pou ke konvenk Kris. Li santi ke li demann li a lekstrèm. Sètènman, li potko konnen si te nan volonte Bondye. Men piske li aprese li, li chèche jwenn koneksyon li ak Kris, Bondye tande priyè li pandan ke pwofèt Eli t ap pase nan tant lan pa t ka konprann li, e sa l pa t ka konprann nan. Lòske sa l mande a Li nan volonte Bondye, zòrèy li pa two kout pou l tande, e men li pa twò, zòrèy li pa two di pou l tande, e men li pa twò kout pou l aji. Sèlman sa ke m ka di nou, kote m jwenn nan Ezayi 59 la. Ezayi premye a, li pral di ankò, li di, si vous êtes docile, je vous ferai, je, vous mangerez le meilleur fruit du pays. Alò, si vous êtes docile sa, se rester dans la volonté de Dieu. Anplis, pou m avanse byen, ou pa ka priye pou pa gen lafwa. Lafwa, se sa ki pral pèmèt ou rekonèt èt siprèm nan. N ap gen pou n pale de sa nan ribrik k ap vini yo. Lè sa, n ap kab konprann ki sa k lafwa ye, paske lapriyè, c'est un acte de foi. M ap beni. Pandan ke nou sot tande moun k ap pale la, ke nou di ke nou dwe gen yon modèl de priyè, nou dwe evite fè dè zerè, ke nou priye pou mande egzakteman sa ke nou bezwen yo, e anplis, chèche la volonté de Dieu. Pou ke m kapab ba nou dè konsèy, sa ke m ap pote kòm konsèy pou premye, rester dans la sanctification. 1 Pyè premye vèsè 4, Jan 15 vèsè 7 k ap di nou rester dans la volonté de Dieu pou ke nou kapab jwenn sa ke nou ap mande. Anplis de sa, pa bliye ke Dye li tande, li wè nan kò. Sijè ke nou t ap prezante nou jodi a, se te lapriyè. Lapriyè ke nou te prezante nou kòm un acte de foi, li te genyen de pati ladan. Pati ke nou te prezante nou, se yon modèl de priyè ke Jezi te ba nou atravè disip li yo nan Matye 6. Dezyèm pwen se kouman priye Dye dans la volonté. Donk, se te ribrik pa nou N ap beni ke nou t ap prezante w sou Lakay 509. N ap ba w pwochèn randevou avèk ribrik sa a, N ap beni. M ap beni.